Enfòmasyon k fèk antre jwenn mwen nan cho an la, yèswa a minwi, yo fout Widiana deyò nan Sendomeng. E mwen k ap pale, m konn tout dosye yo la e pèsonn pa ka plede. Menm kote aksyon an pase a, Abinader rele m, li di m sa. Lè Widiana pa wè sa pou l fè la, li rele Kadilak pou l al dòmi kay Kadilak. Kou l rive kay Kadilak, Bedjine fout li deyò. E mwen k ap pale, m gen tout dosye yo la e pèsonn pa ka plede. E dezyèm enfòmasyon k antre jwenn mwen nan cho a, yèswa, Bedjine manke touye Kadilak, paske Kadilak pipi nan kabann. Maten an, Bedjine leve, Bedjine bay Kadilak on sèl kout chodyè nan tèt manke mouri. E mwen k ap pale, m konn tout dosye yo la e pèsonn pa ka plede. Se mwen yo rele Djobolo nèg fòkè a. Apre TT se mwen. M gen yon VB m la, non sèlman yo ban m enfòmasyon, m gen yon VB m la k ap ban m tout enfòmasyon, pèsonn pa ka plede. Gen de nouvèl yon nèg vin ba w. Bedjine manke touye Kadilak. Ki yo fè di l sa tou pa di. Nan moman ou wè n ap pale a la gen gwo deblozay kay Kadilak. Paske Bedjine li menm, Bedjine pa vle pèdi Kadilak e Widiana bezwen pran Kadilak nan men Bedjine. E Bedjine menm p ap dakò. Kounye a la bagay sa a pete yon gwo deblozay anndan kay Kadilak la. Widiana menm pran so manke mouri. Mwen menm la, m sèlman ouvri OVB m la m ap kontwole tout sa k ap pase. Widiana manke mouri. E Kadilak li menm li renmen toulede fanm yo, li pa vle pèdi youn pou lòt. E Widiana li menm, li renmen Kadilak, li di fò l gen Kadilak. E Bedjine di li menm li te gentan ak Kadilak deja, li p ap dakò pèdi Kadilak, e Widiana pa pran. Bon, Widiana, wè si w pa kite Kadilak, w ap mouri wi. W ap mouri si w pa kite Kadilak wi. Tout fanatik mwen yo, poutèt nou abòne avè m, jodi a m gon kado pou ou. M gon kado pou ou, m gon kado pou li, m gon kado pou nou. Haa, tout sa w ap fè, ou bezwen kòb, pa vre? Ebyen, gen anpil nèg ki konn sekrè sa, yo pa pataje l avè w. Gen anpil nèg k ap fè grenn dola yo sou rezo a, yo pa pataje l avè w. Ebyen, mwen menm jodi an la, m ap pataje sa m konnen an ansanm ak fanatik mwen yo. Paske non sèlman nou abòne avè m, nou bay videyo m yo like, nou pataje l bay moun. Ebyen, jodi an, m ap ba nou yon kado. Gade, klike nan deskripsyon videyo a, w ap wè yon lyen. Lè ou rive sou lyen sa, ou konn sa w ap fè? Klike sou lyen an, l ap voye w sou yon sit. Lè ou rive sou sit la, premye sa w ap fè, w ap kreye yon kont. Lè ou fin kreye kont lan, kounye a la, w ap wè kote ki make kòmanse lekiz. W ap klike sou li, w ap wè y ap poze w yon seri de kesyon, anpe ti kesyon tou fasil. Men tank w ap avanse vè lavan, y ap ba ou sa k pi difisil. Chak ou reponn kesyon yo kòrèk, depi w reponn kesyon yo kòrèk, yo ap ba w dola. E konsa konsa w ap fè 10 dola yo ap moute, epi w ap ka retire l pa Western Union, PayPal, kont bank, kat bankè, etc. Klike sou li. Paske nou abòne avè m, nou like videyo m yo, nou pataje, ebyen m fè nou kado sa. Gade, lè w fin kreye kont la, lè w fè ti money an, si w ta gen pwoblèm pou retire l, ou mèt kontakte m toujou anba videyo sa. Ou mèt kontakte m, m ap ede w. Fanatik mwen yo, on love, m renmen nou anpil.